Hello everyone, as you can see, I'm so happy to drop that video on YouTube to letting you know that I'm finally monetized on YouTube. Mwen salye chak moun k ap gade videyo sa. Kòm nou kapab konstate, m ap souri. Sa vle di mwen fenk monetize sou YouTube la, mezanmi. So, on that video, I'm going to explain you what should you do to let your channel monetize. Nan videyo sa, mwen pral esplike nou kòman ou kapab monetize, kisa ou dwe fè pou monetize e kòman ou kapab monetize pi vit. So, I'm back. If you are not subscribed yet, go ahead and subscribe on my channel. So if you like singing, if you like music, if you like Haitian movie, so I count on my channel to bring good stuff for you guys. Avan m kòmanse avèk konsèy yo, m ap tou pwofite remèsye chak moun ki ede m rive kote m rive la. Tankou Labèl Michou, Lens Impossible, Abigaël, EVP Production, Nerline, Cathy, ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki toujou ap swiv chanèl la, mwen remèsye ou, menm si m pa site non w. How long does it take to get monetized? To get monetized, you have to get at least 1 year. How to get monetized? At least you have to get 1,000 subscribers and then 4,000 watch hours. That means more you post a video on your channel, more people will see you and watching your video, and then you will see people keep subscribing on your channel. That's how you get then 1,000 at least subscribers. For the 4,000 watch hours, the more people watching your video, the more you get in hours. That's how you get in at least 4,000 hours. Mezanmi, gen moun k ap poze tèt yo kesyon, kòman m pral fè monetize? Ebyen, pou monetize, li fasil, se konsa li difisil tou. Kòman ou kapab monetize sou YouTube? YouTube mande w pou omwens genyen 1000 abòne e omwens genyen 4000 è de vizyonaj. Kounye a li mande kisa w pral fè pou jwenn 1000 abòne sa yo, pandan ke ou pral poste bèl videyo, ou pral lage bèl bagay sou chanèl ou an, bagay ki pozitif, ke pou enterese moun gade yo, e nan konsa w ap wè w ap chaje abòne. Gen pafwa ou ka menm jwenn abòne san ou pa menm mande moun abòne. Men depi moun nan wè w ap poste bagay ki pozitif sou chanèl ou an, fò m di w kanmenm moun sa p ap pase epi l pa gade videyo w epi l pa lage yon grenn abòne nan kòsaj ou. Kòman ou pral fè lè sa mezanmi? Se de tanzantan w ap poste videyo, w ap poste videyo, moun ap gade e ou pral kreye playlist yon fason ke pou woule playlist sa yo e pou jwenn lè sa. Konbyen tan ou ta dwe fè mezanmi pou w kapab monetize? Ebyen nan policy YouTube la, nan règleman YouTube la, ebyen YouTube mande 12 mwa pou bay tout sa YouTube mande a, tankou 1000 abòne a mezanmi, epi omwens 4000 lè a pou gentan ba li l. Men, m wè mwen menm mezanmi, mwen te gentan rive sou 12 mwa, dat la te menm gentan pase. Men gras a Dye, mwen monetize. Paske li pa fòseman, tankou 12 mwa potko pase, men m te monetize kanmenm. Mwen di Bondye mèsi. M te fin enkyete, men Labèl Michou ankouraje m, Lens Impossible ankouraje m, moun sa yo mezanmi, yo travay pou mwen, yo travay pou mwen. Mwen remèsye moun sa yo anpil, aprè Bondye, si kote m rive la, moun sa yo ede m anpil. EV Production, mezanmi, tout moun sa yo ede m anpil. Nou tout ede m mezanmi. Menm si m pa site non, men nou tout ede m rive kote m rive la. E se kounye a travay la, se kounye a m ap batay, se kounye a travay la dwe kontinye mezanmi. E m ap anonse nou tou, mezanmi, gen anpil bagay k ap vini. Feyton an nan wout mezanmi, feyton an nan wout, menm si m pran tan avè l se vre, men pito m pran tan, mwen pote bòn nouvèl mezanmi. Feyton ap vini byento. So, thank you, thank you guys for watching my video. I hope you will keep watching my video.